Frè m, sè m k ap koute m atravè lemond, gwo bonjou, bonswa pou nou tout. Sa pral depan de ki kote e a ki lè ke n ap koute videyo sa. Pwofesè yo, mwen pote yon mesaj ki trè enpòtan pou nou. M swete ke nou rale ti chèz ba nou pou nou chita pou n koute e tande. Se kounya m konprann poukisa ke n ap soufri konsa. Paske nou pa gen moun ki nan gouvèneman Ayiti. Sa vle di nou pa gen politisyen an Ayiti. Se kounya m konprann poukisa Ayiti pa ka gen kouran ladan l. Epi tou, se kounya m konprann tou poukisa Jovenel Moïse t ap batay pou ke Ayiti te devlope. Mwen sot fè yon pakou atravè de Lamerik pou m t al kontwole e gade konbyen kòb e kòman yo trete lè pwofesè atravè lemond, osea atravè de Lamerik. Lamerik genyen plis pase 53 peyi ladan l. Ayiti fè 54 peyi. Aprè de Kiba, paske nou konnen Kiba se kominis ke l ye. Paske moun sa yo travay pou gouvèneman. Aprè sa tout lòt peyi yo pwofesè yo, yo trete nou byen. Epi yo touche plis pase 1000 dola ameriken sof an Ajantin ke yon pwofesè touche 600 dola. E m ap di nou sa, pwofesè premye e dezyèm sik yo, moun sa yo touche trè byen. Se yo menm m ap pale nou la, frè m, sè m k ap koute m. Mwen pa pale pou twazyèm sik. Men m ap pale pou pwofesè premye e dezyèm sik. Ale sou konpitè nou. Si te gen kouran an Ayiti, nou t ap wè ke sa ke m ap di nou la, kòman yo trete pwofesè premye e dezyèm sik yo atravè chak peyi sa yo ki nan Amerik la. Paske Ajantin ke yo peye pwofesè yo e pi piti lajan, 600 epik dola, se pa 600 dola won non, 600 epik dola yo peye yo, e yo ba yo anpil aksè. Sa vle di se an Ayiti sèlman nou jwenn kote ke pwofesè ap soufri, pwofesè pa ka manje, pwofesè pa ka voye pitit li lekòl. Se trè dur. Bagay la grav. N ap mande jis kilè sa va chanje Ayiti. N ap mande ki kote sa ap rive nan peyi Dayiti. Èske ane sa ap pase pou pwofesè premye e dezyèm sik ap touche toujou 22 mil goud? Ou konn sa ki pli fè m mal? Sa ki pli fè m mal nan ka sa a, se paske ou jwenn yon seri de jounalis an Ayiti, de gwo jounalis senyò, yo pa janm ouvè bouch yo pou yo pale de pwofesè yo. Y ap trete tout lòt dosye, men dosye pwofesè yo, yo p ap trete l. Kòmsi yo menm yo pa t al lekòl, kòmsi se pa pwofesè yo ki mete yo nan djòb kote ke yo ye la. E si pa t gen pwofesè, m panse pa t ap gen anyen menm dan lemond antye ki t ap egziste. Jounalis yo pa konn sa. Yo pa gen moun ki pou pale pou yo. Paske si yo pale, patwon yo p ap ba yo ti kòb la. Sa vle di se dyòb ke y ap fè, se sa yo voye yo al di nan radyo pou yo di, men yo pa ka depase lèbòn. Ebyen mwen menm, mwen pran angajman m pou m pale pou nou pwofesè yo. Si nou vle ban m love la, m panse ke n ap bay li. Ou konprann? Men mwen menm mwen vle ban nou kout men. Pataje videyo yo. Pataje, abòne. Epi, kite yon kòmantè pou nou di sa ke n panse. Mwen ta renmen wè ke ane sa a pa fini kote ke yon pwofesè ayisyen ap touche pou pli peti, o pli peti, 50 mil goud. Paske nèg yo gen lajan nan men yo, y ap gaspiye tribò rebabò. Yo gen kòb, yo ka peye nou. Pataje videyo a. Ke Bondye beni. Ke Bondye beni nou, pwofesè yo, e gade nou. Pou yon lòt videyo konsa ankò, pa bliye, kòmante e pataje, epi abòne pou ke mwen kapab fè plis videyo pou nou konsa, pou m toujou fè de rechèch pou nou, pou m pote ban nou. Ke Bondye beni nou pou yon lòt fwa ankò. M ale. Pa bliye, m te konn dòmi lakay nou, mwen te konn tande nou. Se pou sa jodi a, se desizyon sa yo m ap pran. Se de desizyon ki difisil. Lè w pran desizyon pou 20 milyon dola k te konn depanse, sèlman 6 milyon dola ki depanse deja, kòmanse fè pwogrè sa nou kòmanse wè nan zafè kouran an. Nan jou k ap vini yo, jou k ap vini yo la, pa twò lontan, tout peyi a ap gen kouran 24 sou 24 la ak menm 20 milyon dola a. Menm 20 milyon dola sa a ki te konn kenbe prèske tout peyi a nan blakawout la wi, menm 20 milyon. 20 milyon dola sa a pral klere je w, li pral klere je pitit ou, li pral klere je fanmi w, li pral klere je ou menm ki nan opozisyon, l ap klere je w tou, paske lakay ou pral gen kouran. Depi nou pale de zafè sa a, zafè kouran sa a, mete peyi sa a nan yon sitiyasyon prèske pafwa w pa menm konprann. Kidonk, tout moun konprann aklè pouki peyi a vle pran dife, kout zam ap tire pasi pala, paske gen gwo enterè ki menase. Men, m ap di w, ou menm ki santi enterè pa w menase, fèt atansyon. Fèt atansyon paske se Leta ki menase enterè pa w pou enterè pèp la. Sa vle di, si ou pa ka konprann, Leta gon sèl wòl se fè w konprann. E se wòl sa kòm chèf deta jodi a m gen, m ap fè w konprann ke enterè pèp la se li menm ke tout moun dwe respekte dabò. Fòk chak moun ki genyen djòb pèp la nan men yo pran responsablite yo. Fò yo pran kouraj yo a de men. Moun ki genyen djòb leta nan men yo, sa vle di djòb pèp la, pa ka nan danse kole ak moun k ap finanse dezòd nan peyi a. Moun ki gen djòb leta nan men w pa ka chita an kachèt pou ap bwè gwo diven ak moun k ap piye peyi a. Moun ki gen djòb leta nan men w, ou sipoze gon grenn zanmi. Zanmi w sipoze rele pèp ayisyen an. Zanmi w sipoze rele moun sa yo k ap rele nan ensekirite, moun sa yo ki grangou, moun k ap viv nan kras yo, moun sa yo se yo k pou zanmi w. Lè w gen djòb leta nan men w, ou kapab goumen pou retire yo nan sa yo ye.